Se note. Right? Oh boy. That is something else. Bondye toujou la. Bonswa, bonswa, ou menm ki fenk branche, pataje live la, nou pral kòmanse nan yon ti tan. Jonas, bonswa. Body, mèsi. E, wi, mwen kwè sa fè 2 dimanch nou pa wè. Men n ap retounen peti a peti. Donk, pataje live la, nou pral fè yon ti pale sou lanmou. Kijan ou menm ou defini lanmou, kijan ou menm ou wè lanmou, kisa w panse de lanmou. E nou p ap twò long jodi a non plis, e paske nou konnen jodi a se Super Bowl. Donk, pataje live la, epi n ap kòmanse nan yon ti tan trè, nan 2 minit. 2 minit konsa. Bonsoir, bonsoir, ou menm ki fenk branche, Francia, byenvini, pataje live la, nou pral fè yon ti pale sou lanmou. Epi, n ap fini live la byen vit, paske jodi a se Super Bowl, gen twòp moun ki mande m poukisa ou fè live jodi a. Men, m te pran twòp tan paske mwen te yon ti jan okipe, mwen retounen. Donk, mwen pa ka pran break ankò. Donk, pataje live la, nou pral fè yon ti pale. Ankò bonsoir, Jonas, byenvini, Francia, Body, byenvini. E mèsi ankò pou prezans nou. Li enpòtan, sipò nou enpòtan. Ok. Yon segond. Ankò bonswa, bonswa, salut tout moun. Mèsi Jonas, mèsi paske mwen kenbe m trè fò, ou pa lage m, mwen byen kontan. Ankò mwen di nou mèsi pou prezans nou, m ap mande pou nou pataje live la. E nou gentan nan dezyèm semèn nan mwa fevriye, nou wè ane a ap prale byen vit e a gran pa. Sa vle di talè konsa nou pral nan Pak, nou pral nan fèt Pak, epi apre sa, ete ap rive, ane ap fini. Nou pral fè yon ti pale sou lanmou. Kijan ou menm ou defini lanmou? E pou mwen menm, pou mwen menm, li gen plizyè definisyon. E li mache avèk moun ki ap ba l definisyon an epi lòt moun k ap viv lanmou ansanm avèk ou. Donk, jodi a se de sa nou pral fè yon ti pale. An pasan, m ap tou di nou, nou tout moun konnen non m se Moulène Papin e mwen se yon real estate agent avèk BLVD Estate. Donk, si w bezwen achte kay, ou bezwen achte espas, building pou fè biznis, rele nou nan 954 673 40 16, 954 673 40 16. E sonje emisyon sa se yon emisyon sou sante mantal pou ede nou bay sante mantal yon premye plas nan vi nou. Paske si tèt la pa anfòm, kò a pap anfòm. Se sa k fè sante mantal se yon priyorite. N ap fè ti pale sou kijan ou menm ou defini lanmou. E ou menm ki fenk branche, ou menm ki anba live la, ekri kijan ou defini lanmou. Kisa ou panse de lanmou pandan ke mwen menm m ap di w kisa m panse de lanmou. Lanmou se yonn nan mo ki gen plis definisyon, tankou m sot di talè a. E rezon, paske li vle di yon bagay diferan pou chak endividi, kòman sa, atravè eksperyans ke moun nan ap fè, e patnè ki anfas li an ke l ap viv lanmou sa avèk li an, oubyen se jis mòd de vi moun nan. Se sa ki fè mwen di ke lanmou gen plizyè definisyon e sa depan de moun oubyen de mòd de vi li oubyen de patnè ke l ap viv lanmou sa avè l. M panse se sa ki definisyon an. E pataje live la. Ankò byenvini nan emisyon Coin de réflexion. Se tankou lanmou paran ak pitit, mari ak madanm, fanmi ak fanmi, de moun ki renmen, oubyen lanmou de moun ki bon zanmi. E èske nou kapab di tout lanmou sa yo menm? Non, yo pa menm, yo diferan, men yo kòmanse yon sèl kote. Yo kòmanse nan lanmou ke paran te bay pitit li. Se ou menm paran ki aprann pitit ou sa k rele lanmou. E gen anpil fwa, gen anpil fwa, difè ke, bon, m ap pale pou paran ayisyen yo, gen anpil fwa, difè ke paran ayisyen yo, m pa vle di nou pa viv lanmou an non, men nou pa mete l, nou pa mete l deyò pou moun wè l. Gen anpil bagay nou fè, nou plis, pa egzanp, si w ap pini yon timoun, w ap pini l, w ap kale l devan yon pakèt moun nan lekòl, nan klas, nan lari, ou gen dwa retire sentiwon w ap kale l, ou santi w byen, w alèz. Tandike, pou di pitit ou ou renmen l, li diferan. Pou di pitit ou li bèl, li diferan. Anpil fwa, se sa ke paran nou pa t montre nou ki fè nou menm nou pa alèz pou nou fè l avèk pitit nou. Lanmou kòmanse nan fanmi, lanmou sòti nan paran ki gen yon lanmou san kondisyon pou pitit li. Se la lanmou an kòmanse. Se la timoun nan aprann sa k rele lanmou, l aprann kijan pou l renmen moun, kijan pou l pale ak moun, kijan pou l respekte moun. Tout sa yo fè pati de lanmou. Kijan ou menm ou defini lanmou? Menm lè chak moun defini lanmou nan fason pa yo, lanmou gen pou wè ak sa nou rele santiman dafeksyon. Ou bay pitit ou afeksyon. Ou bay pitit ou atansyon. Pitit sa a, lè l vin gen yon moun, lè l vin gen yon patenè, li vin gen yon mari, li vin gen yon madanm, li konnen kijan pou l bay atansyon avèk afeksyon. Lanmou gen rapò ak sa nou rele entimite. Li gen pou wè avèk koneksyon. Lè w konekte avèk yon moun oubyen w konekte avèk yon bagay. Se la lanmou an kòmanse. E fò n fè trè atansyon antanke paran pou n panse ke ou Ou pa t yon egzanp pou pitit ou, ou pa t montre l kijan pou l renmen, epi w panse li pral demontre w ke li renmen w. Li p ap ka demontre w paske ou pa te aprann li. Sonje pifò bagay ke timoun yo aprann, se nan men ou menm paran, se lakay ou. Tout premye bagay y ap viv yo, se kay paran yo pran yo, paske se la kòmansman. Sonje m te di de 0 a 8 an, si timoun sa a pa t grandi a manman l a papa l de 0 a 8 an, li ap trè difisil pou l gen koneksyon avèk paran sa a. E gen anpil moun ki konn vle fè diskisyon, men m toujou mete nan tèt mwen se paske yo pa konprann. Paske lè w ap gade, paske nan imaj ke moun ki pati lontan yo, ki wè timoun ki gen relasyon, timoun Caucasian yo, sa vle di timoun blan yo, ki gen, anpil ladan yo, gen ladan yo ki gen de trè bòn relasyon avèk paran yo, ki trè ouvè avèk paran yo, k ap pale de tou e de ryen avèk paran yo, se paske paran an pran tan li bay timoun sa lanmou. Pran tan li mete timoun nan alèz, li konekte avèk timoun nan. Se pa djòb timoun nan pou fè premye pa, se djòb ou menm paran. Paske l ap aprann de ou, se pa ou menm k ap aprann de li. Se nan men w timoun nan ap aprann. Jonas di nou lanmou kòmanse pa amitye. Se koneksyon sa a. Lè w vin konekte ak pitit ou, ou vin zanmi pitit ou. Ou vin zanmi pitit ou. Lè nou di zanmi, fò n fè trè atansyon. Zanmitay ke pitit ou genyen avèk on timoun ki nan menm klas avè l, on timoun ki nan menm laj avè l, on timoun ke panse l yo nan menm chèm panse, li diferan de zanmitay ke ou menm a pitit ou genyen. Anpil fwa, paran konn mete nan tèt yo, mwen se zanmi pitit mwen. Wi, ou se zanmi pitit ou, men, Sonje ke ou gen yon responsablite, sonje ke ou gen yon djòb, sonje ke ou gen yon devwa anvè pitit ou. Wi pitit ou ka zanmi w, men se pa menm zanmitay ke li gen avèk lòt ti zanmi lekòl, ti zanmi nan gwoup, ti zanmi nan legliz, ti zanmi spòtif yo, se pa menm zanmitay sa, fò nou fè trè trè atansyon. Donk, kijan pou demontre lanmou sa, kijan pou eksprime lanmou sa? Pou mwen menm, se pati ki difisil pou paran ayisyen. Paske yo pa t leve ladan l, paske yo pa t jwenn li konsa. E, wi, ou anbrase tout paran ayisyen, se pa sèlman paran, ou yon timoun k ap grandi nan kay a paran w, nenpòt granmoun ki antre nan kay la, ou sipoze al bo l. Se kilti nou sa, se konsa yo leve nou. Bo, se yonn nan fason ke ou eksprime lanmou. Anbrase timoun nan, se yon fason ou eksprime lanmou. Lè timoun nan piti, ou mete l chita sou ou, se yon fason ou eksprime lanmou. Lè ou louvri bouch ou, ou di pitit ou, mwen renmen w, I love you, fè mo sa yo, ou gen pitit, se pou mo sa ap soti nan bouch ou chak jou. E sesi, ou gen dwa fin kale timoun nan, men ou di l I love you. Paske kounye a, l ap santi ke, l ap aprann ke pinisyon ke ou sot ba li a, soti nan lanmou. M pa pale de abize non, mwen pale de pinisyon. Donk se atravè aksyon nou, ti jès ke n ap poze, atravè pawòl nou, e atravè emosyon nou, Se konsa yon moun ap konnen ke ou renmen l. E yo souvan di se yon bagay, se yon lyen ki pwofon, se yon lyen ki entans. Se sa. Pou mwen menm, se konsa m defini lanmou. Li gon pakèt bagay ki vini avèk li. Men lanmou an premyèman li sòti nan paran. Paske se ou k ap montre pitit ou kisa ki lanmou. Se ou k ap aprann pitit ou kijan pou l eksprime lanmou anvè frè avèk sè l, anvè ou menm antanke paran, anvè zanmi ke l pral genyen, anvè menaj ke l pral genyen e anvè mari oubyen madanm ke l pral vin genyen pi devan. Sonje jodi a se Super Bowl, nou pap rete lontan, son ti emisyon tou kout. Donk si wap fè ide w pase, ou menm ki anba live la, ekri kijan w defini lanmou, kisa w konprann de lanmou, kijan w pran lanmou, pandan ke map kontinye, epi aprè map lir sa nou ekri yo pou lòt moun ki ap koute nou oubyen k ap gade nou kapab wè. Sa sa vle di aimer et être aimé? To love and to be loved. To love and to be loved. Aimer et être aimé. Anpil fwa, lè ou timoun, ann kòmanse, lè w timoun, ou panse ke, ou konn wè lè w timoun, yon timoun ki gen yon crush sou yon lòt, oubyen menm lè w nan teenager, epi depi lòt moun nan parèt, se kòmsi w santi, jan ameriken an di, you have butterfly in your stomach. Kòmsi w santi gon bagay ki, gon etensèl ki fèt anndan vant ou, gon bagay k ap bouyi anndan vant ou ke w pa konprann. Sa se lè w timoun. Men lè w kòmanse rantre nan laj, w ap granmoun, ou gen matirite, ou vin konprann, mo lanmou an se pa jis yon mo ke ou panse se jis yon mo l ye, li pa gen, pou ou menm, ou panse l gen menm definisyon pou tout moun. Kisa w ap chèche nan lanmou? Se apati de la definisyon pa w la pral vini. Se lè ou ka padone, lè ou gen pasyans. E tout sa yo, se nan relasyon paran ak pitit tou. Pitit ou fè dezòd, ou padone l. Ou menm, ou di pitit ou yon pawòl dwòl, yon pawòl sal. Fò w ta gen kouraj pou mande pitit ou padon paske ou blese l. Fò w gen pasyans ak pitit ou. Lè nou wè timoun yo ap goumen lekòl, gen de lè timoun nan gen ti lakin, li gen difikilte pou l konprann yon sijè, oubyen timoun nan gen timoun tou senpleman yo pa ka pran tès. Depi y ap pran tès, yo gen anpil anksyete, yo pa ka rete fokis. Fò w gen pasyans pou w aprann timoun sa. Se menm pasyans sa pou w gen avèk madanm ou, avèk mari w, avèk zanmi w. Fòk ou aprann fè moun konfyans. Si w chwazi yon moun pou zanmi w, ou chwazi yon moun pou patnè w, pou mari, pou madanm ou, fòk ou aprann fè moun sa konfyans. Fòk ou aprann pran swen moun sa. Pran swen an se djòb tout paran. Sa nou fò ladan l, nou kòmanse l san pwoblèm antanke paran ayisyen. Nou pran swen pitit nou, nou bay pitit nou tout sa ke l vle, tout sa pitit nou merite. Gen nan nou menm, nou jis ba timoun nan tout bagay san nou pa panse a demen. Nou fè djòb pran swen an. Men e lè w marye, èske w pran swen patenè w? Lè l malad, lè l pa kapab, lè l ap soufri, èske w la pou li? Èske ou ede youn lòt grandi? Fòk nou aprann ede lòt la avanse. Si w marye, bon, tout sa a, menm si m al di l pou timoun, antanke paran ayisyen, se kòmsi m ap repete tèt mwen paske mwen konnen an gwo nou fè travay sa a byen, nou mete pitit nou lekòl, nou pouse yo pou nou wè si y a tounen yon moun nan sosyete a. Men lè w gen patnè, ou gen yon mari, ou gen yon madanm, fò w ede l avanse, fò w ede l fè siksè, fò w kapab sipòte l nan desizyon oubyen nan chwa ke l fè. Ou pa ka paske li chwazi yon bagay ke ou pa renmen oubyen ou pa t vle pou li, otomatikman ou pa ba l sipò. La ou pa fè travay ou antanke mari, antanke madanm. Lanmou, se kite yon pòt ouvè pou nou kominike antre nou. Lè m di kominike, kominike san w pa jije, ni ou pa rejte opinyon moun sa. Se sa ki kominikasyon. Ou pa jije e ni ou pa rejte opinyon mari w oubyen madanm ou. Ou gen dwa pa dakò, men nou pral chita, nou pral kominike pou n konnen kiyès nan de chwa sa yo k ap pi bon pou fanmiy nan, kiyès nan de chwa sa yo k ap pi bon pou pitit nou. Yon kominikasyon ki ouvèt, ou kite pòt la ouvèt pou nou diskite tout sijè. Ou fò w brav ase pou w kite mari oubyen madanm ou oubyen patenè w pou l konnen ni move kote nan ou, ni bon kote nan ou. Si ke w ap eseye tout sa w fè, se bon kote a sèlman ou vle ki pou parèt, la ou vin parèt fake, la ou pa otantik, la ou pa vrè moun ke ou ye. Sonje ke nou tout, nou gen kalite, nou gen defo. Nou fèt konsa. Nou fèt konsa. Pa gen pèsòn moun ki pa gen defo. Tout moun gen defo, tout moun gen kalite. Se nou menm ki pou chèche apresye kalite ke moun nan gen lakay li. E fòk ou aksepte defo a. Fòk ou aksepte l paske moun nan vini konsa, se yon package li ye. Se yon package li ye. Tout sa, se li ki lanmou pou moun nan konnen vrè moun yo rele Molèn nan. Ni sa ki bon lakay mwen, ni sa ki pa bon lakay mwen. N ap gade youn lòt k ap grandi. Ou pa kapab nan yon relasyon pou relasyon an pa grandi. Ou pa kapab nan yon maryaj pou maryaj la pa grandi. Fòk maryaj la grandi, fòk maryaj la evolye, e fòk ou santi w konfòtab. Fò w santi w konfòtab andedan maryaj ou, fò w santi w konfòtab andedan relasyon w. Fòk vin gen matirite nan relasyon sa. Fòk vin genyen matirite nan maryaj sa. P ap kapab gen yon maryaj kote se mari a k ap grandi, k ap evolye, k ap fè siksè, epi madanm nan chita la, ou pa janm pouse l, ou pa janm di cheri, an nou fè sa, fè sa pito, kijan, kisa w panse, kisa w vle fè. Se youn ki konplete lòt. Se youn ki konplete lòt. Carla, mèsi. Mèsi, Carla. Se youn ki konplete lòt. E se menm jan nan relasyon yo, de paran yo, nou ankadre pitit nou nan lanmou pou timoun nou grandi avèk respè, pou timoun nou grandi avèk kè kontan, pou timoun nou grandi, timoun nou ap evolye lekòl jiskaske pitit ou vin gen yon tit nan sosyete a. Li vin gen yon travay ki enpòtan l ap fè nan sosyete a. E se lè sa a, e ou menm ki nan yon relasyon, ou menm ki nan maryaj, ou santi gen yon espas nan panse w, gen yon espas nan lide w ki ranpli. Lè lòt moun nan pa la, li toujou nan panse w, li toujou nan lide w. Se sa k fè gen seri de moun anpil fwa, yo voye ti tèks mesaj, kòman w ye nan travay la, tèl bagay, cheri m renmen w. Se menm jan w fè pou pitit ou tou. Se menm jan w fè pou timoun nan. Ou gen dwa pran bwat a lunch li oubyen book bag li, anvan l al lekòl, ou pran yon ti sticky note. Yon ti note, nou konnen, note, note, ban m pran youn montre nou. Nou pran youn konsa, nou wè. Nou ekri yon ti pawòl, ou bèl jodi a pitit mwen. M renmen rad ki sou ou a. Ou entelijan. Ou fè pitit ou santi ke li enpòtan. Ou di pitit ou li spesyal. Se menm lanmou sa ki kontinye, jan w te aprann li lakay paran w, w ap vin ba li l nan relasyon ke w genyen, nan maryaj ke ou genyen. Lespri pitit ou pandan l lekòl, nenpòt sa yo fè l, li kòmanse panse a manman l, fò m di manman m sa, fò m di papa m sa. Paske ou nan panse pitit ou. E lè w fè menm reyaksyon sa yo pou mari w oubyen madanm ou oubyen patenè w, ou nan panse l. Paske li wè gen yon atachman. Tout bezwen moun sa, tout dezi moun sa vin tounen yon priyorite nan lavi w. Sa se san mank paran ayisyen yo, anpil ladan yo. Bon, m pa vle pale de paran alèkile, paran kounya, oubyen paran 2000, 2010. Non, m pa vle pale. M ap pale paran lontan yo. Wi, paran lontan yo. Tout sa timoun ou bezwen, ou fè tout efò. Fòk nou sonje, gen anpil timoun Ayiti ki vin doktè, ki vin avoka, ki vin agwonòm, ki vin enfimyè. E, bon, mwen di metye sa yo paske se yo ke Ayiti m wè nou konnen, paran yo gen dwa t ap vann yon bak sirèt. Paran sa a te kapab ap vann pen, li te kapab ap vann pistach, li te kapab ap vann yon ti chabon pou l leve pitit li. Donk, li ranpli bezwen pitit li. Ou menm mari ak madanm, fòk ou eseye chak jou pou ranpli bezwen e dezi madanm ou, patenè w, mari w. Fòk yo vin tounen yon priyorite pou ou. Ou pa, si ou chwazi pou w marye, ou chwazi pou w nan relasyon, ou pa kapab yon moun ki selfish. Paske kounya ou pa pou kont ou ankò, ou pa viv pou tèt pa w sèlman, w ap viv pou yon lòt moun tou. Se chwa sa ou fè lè ou deside marye, lè ou deside rantre nan yon relasyon. Kounya, ou pa ka rete selfish pou panse ke lòt moun nan pa gen lapawòl, tout sa w di se sa. Li sipoze ale nan fason ke ou vle. Li enposib. Lanmou se de wout li ye. It's a two way street. Yonn ki ale, lòt la ki vini. Se sa ki lanmou. Si ou pral pataje l avèk yon lòt moun. Paske si ou nan yon maryaj, se yon sèl moun ki renmen, paske sa fèt toutan. Se yon sèl moun ki renmen de tou kè, moun sa pral fè tout sakrifis. But guess what? Maryaj sa pap mache. Paske gen yon moun ki ap soufri, bon jan soufri nan maryaj la. Paske se ou k renmen, se ou k ap soufri. Lòt moun nan, sa anyen pa di l anyen, li jis la, li jis yon pope boure, li pa care de madanm nan, si se madanm nan ki renmen, pa gen anyen madanm nan fè ki enterese l, ou k ap di l cheri, ann al fon, ann al nan ti sinema, l ap di w non, m fatige. Cheri, an nou mennen timoun yo nan pak jodi a, l ap di w non, mennen yo pou kò w, li fatige. Paske se yon one way street. Lè se yon liy ki ale tounen, li diferan. Wè, Paul, Paul toujou sou rans. Paul di mwen te sipoze fèt nan 1940. Sa k fè sa, Paul? Ekri pou ki rezon ou di sa. Ya, paske fòk, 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 sa nou rann nou kont nan sosyete ke n ap viv kounye a yo, e lè m ap gade ni an Ayiti tou, paran alèkile, anpil ladan yo, paske anpil fwa lè n ap gade sou rezo sosyo nou wè jèn ti medam k ap danse tou ni, jèn ti medam k ap montre dèyè yo, k ap montre sen yo, se kòmsi se pou yo menm, se sa ki fè valè yo, se paske paran yo te manke fon travay lakay yo. Paran, mwen, m pa janm ka imajine m pou m vini pou m ap montre sen m a dèyè m, paske se pa konsa paran m te leve m. Se pa sa ki bote a, bote a, li ni deyò ni anndan. Ou pa ka gen bèl kò epi tèt la vid. Ou pa ka ap mete sen, w ap alonje dèyè w epi tèt la vid. M pa p okipe Paul non. M pa p okipe Paul. M konnen se ranse l ap ranse. An 1940, Paul se sa nou rele evolisyon. Tan ap evolye. Se sa wi. E n ap etidye, tout moun ap etidye lasyans, w ap chèche, li evolye nan tout sans. Li evolye nan tout sans. Donk, se timoun nan gen timoun ki gen krent pou paran yo, menm lè yo granmoun, gen seri de bagay yo p ap janm fè paske yo konnen paran yo pa t ap janm aksepte. Se pa paske y ap viv pou paran an, men se konsa yo te leve yo, se konsa yo te grandi yo. Sa ki enpòtan an, se pa fòm kò m deyò, se sa ki ap sòti andedan m. Èske mwen se yon moun ki bay moun valè? Èske mwen se yon moun ki respekte moun? Èske mwen se yon moun ki konn kijan pou m pale ak moun? Se sa paran resamman yo, anpil ladan yo pa fè. M sot ap gade yon videyo, yon ti dam ki gen 22 zan, yon ti nwa, ki fè bale balè, l ap teach timoun, l ap aprann timoun 4, 5 an, m tande l di 5, 6 an pou danse balè. Nan videyo an, ti dam nan ap kriye paske li di li pa janm wè mòd timoun konsa, timoun yo pa tande, yo pa respekte li menm antanke pwofesè an, yo pa respekte ni lòt moun k ap asiste pwofesè an, e ni yo pa respekte youn lòt. Ti dam 22 zan an, li bon jan ap kriye, mwen menm mwen etone paske 22 zan, li pa, m pa vle di li pa lwen 5 an an non, men jenerasyon 22 zan yo, yo deja konsa. Yo panse mond lan se otou de yo ke li vire. Yo pa konprann gen respè ou sipoze genyen pou tèt ou, gen respè ou sipoze genyen pou lòt moun ki nan anviwònman ou. Sonje tou ke se, nan tout sa n sot di yo la de lanmou, se lè ou gen koneksyon ou bay afeksyon, ou bay atansyon, ou konekte avèk moun ke w ap viv lanmou an ansanm avèk li, se pwoksimite sa menm ki pèmèt moun jwenn espas ak libète pou fonksyone nan relasyon yo. M pa di moun pa ka jalou, men Èske jalouzi a son lanmou? Mwen m gen du mal pou m konprann. Èske lanmou an rive nan yon pwen pou jalouzi a fè w tiye moun nan? Èske lanmou an rive nan yon pwen pou ke ou bat madanm ou oubyen ou bat mari w? Paske fò moun nan, nan relasyon an, li gen espas, li gen espas li, fòk li gen libète pou l fonksyone nan relasyon an. Li pa kapab santi ke li kwense, ou pa kapab fè l santi ke ou fèmen l nan yon bwat, ke li pa ka pale, li pa ka vire, li pa ka tounen. Pou mwen menm, sa pa rele lanmou. Fòk nou aprann kontwole tèt nou. Gen sa nou rele self control. Fò w kapab kontwole tèt ou. Ou pap ka kite se jalouzi ki kontwole w. Ou pa ka kite se kolè k ap kontwole w. Fòk ou menm, ou aprann kontwole tèt ou nan moman kote jalouzi oubyen kolè vle anpòte w. E se lè sa, lè moun nan jwenn espas, moun nan gen libète pou l fonksyone andedan maryaj li oubyen anndan relasyon l, se lè sa lanmou ke w ap pataje avèk patenè w, mari oubyen madanm ou, vin alafwa yon chwa epi yon santiman. Lanmou sa vin alafwa yon chwa, yon santiman. Se tankou ou jwenn konfò nan yon zòn ki pa konfòtab. Ou jwenn konfò nan yon zòn ki enkonfòtab. Paske moun ke w ap fonksyone avèk li an, li konprann ou, li aprann koute w, e li pataje ide pa l avèk ou. Moun sa kite w lib pou fonksyone, li pa fèmen w nan yon bwat pou fè w santi ke ou pa moun. Se sa mwen vle nou konprann nan sa nou rele lanmou. Pou mwen menm. Se sa k fè mwen te di, ou menm ki anba live la, ekri pou mwen kijan w defini lanmou. Kisa w konprann de lanmou. Paske lanmou gen plizyè siyifikasyon. Pa egzanp, ou kapab, m pral pran 2 egzanp. Ou renmen avèk yon moun ki rich, ou rete avèk yon nèg rich, sa ke ou vin ofri nèg rich la, li pa menm avèk sa ke w ap ofri nèg ki pòv la, moun ki pa genyen an. Lanmou an, li vin, ou vin pataje l yon lòt jan. Paske nèg ki rich la, w ap atann ke li respekte w menm lè li gen plis lajan pase w. W ap atann ke li fè konvèsasyon avè w avan ke li pran yon desizyon. Moun ki pa gen kòb la, l ap toujou vin mande w, l ap toujou fè konvèsasyon an avè w. Wè. Paul ap ranse anpil anba live la, li di, L'amour n'existe pas, il y a l'amour monétaire. Gen lanmou avèk enterè, gen yon zanmi m ki toujou di m ke e tout moun ki rantre nan yon relasyon gen yon enterè. Bon, m te fini pa konprann sa l vle di pa la. Paske gen moun ki gen yon tip de moun byen espesifik y ap chèche. Yo gen yon standard, yo gen ekspektasyon, atant yo ba la vrèman wo. Paske yo gen yon tip de moun y ap chèche. Se sa k fè m te rive fini pa dakò avèk zanmi m sa ki te di, tout lanmou, tout moun k ap ansanm gen yon enterè. M pral touche avan m fini. Rosemary di that's true. Wi, Rosemary it's true. Ou pa kapab nan yon relasyon pou ou pa gen libète, pou ou pa gen espas pou fonksyone. Ou vin tounen yon esklav. M pral bay ide pa m sou, paske mwen wè sa sou rezo sosyo yo plizyè fwa. Gen anpil granmoun ki ap viv aletranje, lè m di aletranje, ki p ap viv Ayiti oubyen Sendomeng, men ki ap viv Ozetazini, o Kanada, Lafrans, eksetera, ki pran plezi al chèche yon jèn ti demwazèl ki nan ventèn, pa egzanp, granmoun nan ka nan swasantèn, 60, 61, 62, 65, 66, 67, epi, eskize m, epi granmoun sa a, li deside al pran yon jèn timoun ki gen 20 an, 18 an, 21 an, 22 zan, 23 zan. E, bon, gen youn nan pèsonaj granmoun gason ki tiye tèt li pa rapò a relasyon li te gen avèk yon jèn timoun ki nan ventèn. M vrèman pa konprann kijan granmoun sa yo reflechi. Paske premyèman, moun ou pran an li ka pitit ou. Anpil ladan yo pran moun sa a, pitit yo pi gran ke jèn ti demwazèl sa yo pran, paske yo wè l ap souke dèyè l nan rezo sosyo, yo wè l ap fè yon pakèt grimas nan rezo sosyo, yo bèl, of course, de vizaj, yo bèl, men m pa konn sa k andedan tèt yo. Epi w al pran jèn timoun sa a. Lespri w pa nan menm espas, pa nan menm zòn, p ap vibre menm jan avèk timoun 21, 22, 23 zan sa. Paske nan laj sa, se laj nòmal, se toutafè nòmal pou timoun nan anvi al nan bal, pou l pran plezi l, pou l gen gwoup zanmi l, pou l ap enjoy li. Sa, se laj nòmal pou yon timoun de 18 a 25, 18, 23, 24 an. Paske nou wè lè n al nan kolèj, e timoun yo nan kolèj, yo amize yo, yo pran plezi yo, yo rantre nan fraternity, sorority, yo nan fèt, yo nan klèb, yo nan bal, y ap fete. Se laj nòmal la. Paske nan moman sa, yo pa gen responsablite. Men lè yo kòmanse vin granmoun, yo kòmanse, m pa vle di granmoun, men lè yo kòmanse vin pi gran, yo ranpli yon wòl nan sosyete a, oubyen yo kòmanse vin kreye yon fanmi. Macline, bonsoir chérie. Oubyen yo kòmanse kreye yon fanmi, priyorite yo pa menm, ki toutafè nòmal pou yon moun ki stab mantalman, pou yon moun ki stab emosyonèlman. Donk, ou menm ki nan swasantèn oubyen ki nan senkantèn, nan fò senkantèn, ki deside al pran yon timoun ki gen 22, 23, 24 an, ou pa ka expect pou timoun sa ret avè w. Ou pa ka expect sa. Fò w te deja. Paske premyèman, ou nan pozisyon dotorite. Lè nou di pozisyon dotorite a, nou vle di ou pi gran pase timoun sa. Anpil, de 10 an, de 20 an, de 30 an, m pa konnen. Ou pi gran anpil. Dezyèmman, ou nan pozisyon dotorite paske ou gen mwayen finansye. Se ou ki gen lajan, se ou k ap depanse. Kòman w vle? Sa vle di se ou gen pouvwa sou timoun nan. Se sa k fè nou, lè nou nan laj sa yo, mwen m toujou konn di se yon bann granmoun devègonde, ou panse w al pran jèn timoun sa a, epi w panse l pral ret avè w, oubyen w panse l p ap janm gen moun sou ou. Of course fò l gen moun sou ou. M p ap jije l. Paske se ou menm antanke granmoun ki pèdi larezon, ki pèdi bon sans ou, k al pran yon jèn timoun ki pa nan laj ou, ki pa nan menm chèn panse ansanm avèk ou, ki pa gen menm plan ansanm a, paske ou menm lè w nan swasantèn, se prèske plan retirement ou w ap fè. E pa m di prèske, se plan retirement ou w ap fè. Kòmanse chèche nan ki simetyè ou vle pou yo tere w, ou kòmanse ap panse ki moun ou vle ki pou responsab tout byen w, ki jan byen w pral separe, paske pitit ou fin granmoun, pitit ou fin reyisi. Men kounye a lè w al pran timoun piti sa a, kisa w expect? Se ou k pèdi larezon. Se ou ki pa reflechi. Se ou ki pa yon moun ki stab mantalman. Se ou emosyonèlman ki pa stab. Paske ou pa gen kapasite pou fè yon chwa ki ale avèk ou antanke granmoun. Sa vle di se tou nòmal, depi ou pran yon timoun nan laj sa a, fòk ou mete nan tèt ou, pi devan l ka kite ou. Li pral gen de zanmi ke ou pa renmen, se toutafè nòmal, paske ou menm ou pase etap sa deja. Gen moun ki pa janm grandi. Èske nou konnen gen moun ki fè tout vi yo, yo pa janm grandi? Plis spesyalman gason yo. Wi, gason yo gen anpil pwoblèm. Gen moun ki fè tout vi yo, yo pa janm grandi. Gen yon laj, chak laj gen yon bagay ki priyorite pou ou. Ou pa kapab gen yon timoun ki gen 16, 17 an, epi ou abiye menm jan avèk timoun ki gen 16, 17 an. Ou pa kapab gen yon timoun ki gen 20, 21, 22 zan, pou tout fèt li prale avèk zanmi l, ou santi ou alèz pou nan fèt sa yo. Gen yon pwoblèm. Gen yon stabilite mantal, gen yon matirite, yon nivo de matirite ke ou poko atenn. Mwen wè sa toutan, mwen wè sa souvan. E le pli souvan, mwen wè l nan gason. Gen anpil fi ki plizoumwen, men gen anpil gason yo, se ladan yo m wè sa plis. Donk, m p ap rete sou sa, mwen te jis vle di, lè w pran yon moun ki yon pakèt laj separe pase w ki ka pitit ou, fòk ou deja mete nan panse w, li pral fè anpil bagay ke w pa renmen. E si nou rann nou kont byen nan rezo sosyo, timoun yo se yo menm ki rale granmoun sa yo vin nan mond pa yo a. Paske granmoun nan, li tèlman fèb nan lespri, li tèlman pa ekilibre, se jèn timoun 20 an, 18 an, 22 zan, se li k rale granmoun nan vin nan menm mond ke l ap fonksyone. Menm mond souke dèyè nan rezo sosyo, menm mond montre sen yo nan rezo sosyo, li rale granmoun sa vin jwenn li nan mond sa. Paske granmoun nan pa gen nivo, granmoun nan pa gen kapasite pou l jere timoun ki nan laj ki trè ba pase l. Paul di li pa ladan paske ti kè l piti. Se pa menm paske ti kè piti, Paul. Prefere ou di ke ou grandi, ou pa nan nivo sa ankò. Ou pa nan nivo sa ankò. Se sa li ye. Donk, m wè nou pa ekri kisa nou panse lanmou. Kijan ou menm ou defini lanmou? Rollin mèsi, mèsi Rollin. Tout moun ki kòmante yo, mwen di nou byenvini ankò nan emisyon an e mwen di nou mèsi. Donk lanmou li gen diferan definisyon, li gen diferan definisyon ki fini avèk yon pwoksimite, yon koneksyon antre de moun ki vin pèmèt toulè de moun sa yo jwenn espas ak libète pou yo fonksyone nan yon relasyon, pou yo fonksyone nan yon maryaj. Lanmou ke ou vin pataje avèk patenè sa, lanmou ke ou ap pataje avèk mari oubyen madanm ou sa, li vin alafwa yon chwa epi yon santiman. Ou vin jwenn konfò nan yon espas ki enkonfòtab. Pou mwen menm, se sa. Frè Noël di lanmou se respekte youn lòt. Egzakteman. Pa, depi youn pa respekte lòt, pou mwen menm pa gen lanmou. Wi. Paul byen di, nan lavi tout gason, anpil fwa se vre, menm lè yo granmoun, men fi yo vin rantre nan bagay sa tou, jèn nan 2000 yo, 2010 yo, yo vin rantre nan bagay sa tou. Si w ap gade byen, gen anpil moun k ap fè anpil bagay dwòl nan rezo sosyo, se moun ki nan karantèn, nan fon karantèn. Menm lè yo vin granmoun, yo toujou panse yo jèn. Ou kapab jèn nan lespri, pa gen, pa gen, pa gen pwoblèm avèk sa. Men se kijan w pral viv sa ki nan panse w la. Èske ou pral viv li menm jan pitit ou ap viv li? Li enposib. Kote egzanp w ap bay pitit ou? Fòk ou bay pitit ou egzanp. Yeah, fòk ou bay pitit ou egzanp. Tout, anpil bagay pitit nou fè, se nan nou yo wè l. Pa twonpe nou. Pa toujou panse, oh, lè l te lakay mwen, li pa t janm wè m ap fè des. Li wè l yon lòt jan. Gen yon bagay ke w pa t konn fè, ke pitit ou pa janm aprann de ou, oubyen gon bagay ke w t ap fè ki pa t bon, pitit ou vin repete l nan maryaj li, nan relasyon l. Paske pou li menm, se konsa sa sipoze fèt. Egzakteman. Macline di sa mwen te di la a, fòk ou aksèpte moun nan ak tout defo e tout kalite. Paske nou tout gen defo, nou tout gen kalite. Depi w fè chwa, se madanm sa ou vle. Fòk ou pran tan w pou w konnen ki moun ki madanm ou. Pou w konnen ni bon kote, ni move kote kay madanm ou. L ap difisil, men ou si w aksèpte bon an, ou oblije aksèpte move a tou wi. Ou ka pale avè l, e si li menm li rann li kont move kote a, li ka fè efò pou l chanje l, paske l di l renmen w, men se pa ou ki pral fè l chanje l, se li menm ki pral rann li kont ke move kote sa oubyen grenn defo sa, se li k anpeche maryaj mwen mache, se li ki anpeche nou gen kè kontan. Li ka fè efò pou l chanje. Se sa ki lanmou. Pou mwen menm, mwen byen di. Se sa ki lanmou pou mwen menm, mwen byen di. Chak endividi, eskize m, chak endividi, atravè eksperyans yo, atravè moun ke yo chwazi, atravè mòd de vi yo, ap viv lanmou yo jan ke yo konprann li, jan ke yo santi l, jan ke yo vle l la. Se sa ki lanmou. Lè ke ou fèmen moun nan yon ti bwat, li pa ka gen zanmi, li pa ka pale a fanmi l, sa pa rele lanmou. Sa pa rele lanmou. Lanmou, fò bay moun nan atansyon, fò ba l afeksyon, fòk gen koneksyon antre nou. Fè yon moun pè w, sa pa rele lanmou. Si ou se mari m, depi w ap parèt, w ap louvri pòt la, mwen gentan santi tout bagay chanje nan mwen, karaktè m chanje, m pa ri ankò, paske m gentan konnen se bouwo a ki antre nan kay la. Pa gen lanmou. Pa gen lanmou. Fòk nou kite pòt kominikasyon an ouvèt pou nou kapab konekte avèk mari oubyen madanm nou oubyen patenè nou san ke nou pa jije moun nan, san ke nou pa rejte opinyon pa l lè n ap pale. Pa panse gen youn nan nou ki tou pwisan nan yon relasyon. Ou pa Bondye, ou pa Jezi, kòman ou fè tou pwisan? E sa voye yon vye mesaj de ki tip de moun ou ye, si ou panse se ou sèl ki gen la vwa o chapitre, Se ou sèl ki ka pale, se ou sèl ki gen dwa deside. Lè sa, ki mesaj w ap voye bay pitit ou, kit s on pitit fi, kit s on pitit gason ki andedan kay la? Lè l gade l wè manmi pa ka pale. Tout sa papi di se sa. Ki mesaj ou voye bay timoun ou an k ap grandi andedan kay la? E m sur e sèten, si s on pitit fi, ou menm ou s on papa ki pran pòz bouwo nan relasyon an, ou p ap aksèpte pou yon gason vin pran pòz bouwo sou pitit fi w la. Men, se sa w te montre pitit fi w la pou ke li koube l devan lòt bouwo k ap vini yo. Se te emisyon sa mwen te vin pote ban nou, kijan ou menm ou defini lanmou. Repanse tèt ou, regade relasyon w avèk zanmi w, gade relasyon w avèk mari w, madanm ou, patnè ou, gade relasyon w avèk pitit ou. Èske ou fè timoun yo santi ke ou renmen yo? Èske du fait ke ou ba yo tout bagay elektwonik ki genyen, ou ba yo yon bèl chanm, timoun nan panse w renmen l? Èske pitit ou panse w renmen l paske w ba l tout bagay sa yo? Si l s on timoun piti, yes. Si s on teenager, no. Ou pa fè tan pou li, ou pa soti avè l, ou pa kominike avè l, non. Li pa panse w renmen l. Dayè, m pa konnen pou lòt peyi, men nan Etazini kote m ap viv la, timoun yo, yo mete nan tèt yo ke ou dwe m tèl bagay, ou dwe m sa. Si m mande w sa, se paske w dwe m li, ou sipoze ban mwen l. Se konsa anpil ladan yo reflechi. Se konsa anpil ladan yo reflechi. Gen yon moun ki di lanmou se tolerans, yes. Men tout tolerans avèk tout yon, avèk tout yon degre, gen yon nivo de tolerans ki ka petèt ale twò lwen, ki ka gate relasyon an, lè sa l pa lanmou ankò. Wi, fò gen pasyans. Tolerans, sa depan de kisa w ap tolere a. Èske se yon moun ki bwè alkòl, chak tan l fin bwè alkòl, li bat ou, li bat pitit ou? Se sa yo pou nou panse avè l, pou nou defini ki lanmou nou vle pataje avèk mari, madanm nou, e ki jan nou vle fè pitit nou konnen ki sa ki rele lanmou, ki sa l dwe aksèpte, ki sa l pa dwe aksèpte. Yes, tolerans la se sa wi Macline, se avèk yon limit. Ou pa ka to, se sa, ou pa konn wè moun ki gen timoun, yo tèlman tolere timoun nan, yo pa janm pini l, timoun nan di, di yo sa yo vle, li fè sa l vle, epi menm nan lekòl lan, ou menm ki pwofesè, ou vin rann ou kont kèt paran sa vrèman tolere. Paske si w di m pral rele paran w, sa pa di timoun nan anyen. Pou w rann ou kont, Gen paran ki bon jan ankadre pitit ou, lè w di timoun nan m pral rele paran w. Atitid la chanje. Men gen ladan yo, m sonje lè m te, lè m t ap, lè m te nan lekòl, yo konn fè tankou like, I don't care. Se kòmsi ou vle m ba w nimewo a, m ap ba w nimewo a pou w rele yo, paske paran pa gen otorite sou yo. Se konsa timoun nan wè l. Donk tolerans la fòk li gen yon limit, li pa ka ale odela, paske si l ale odela, vin pa gen lanmou ankò. Ankò se te emisyon sa, Guilou bonsoir, Ronice bonsoir, Nadège bonsoir, e tout moun ki nan emisyon an mwen di nou mèsi, jodi a se Super Bowl, mwen menm fò m al gade ti Super Bowl mwen, fò m al gade half time. Epi m ap fè nou sonje, mwen menm se yon ajan real estate ki ap travay nan Florid la avèk BLVD Estate. Si w bezwen achte kay, yon espas pou fè biznis, oubyen pou lwe, pou moun lwe nan men w pou yo fè biznis, rele nou nan 954 673 40 16, 954 673 40 16. Sonje al abòne a chèn YouTube mwen, li sou non mwen. Mwen genyen Instagram, men m pa menm ka di nou, m kwè se mo pa pè, epi mwen gen TikTok. Epi al. follow mwen sou paj Facebook Espace Réflexion. Se sou Espace Réflexion n ap vin pale sou sante mantal pou ede kominote a konprann pi byen. Gen yon bann bagay k ap pase, nou te konn wè yo Ayiti, nou, anpil fwa, menm nou menm, wi, nou mete nan tèt nou, oh, s on moun ki fè l, oh, oh, li pa ka fè mwayèn, paske yo te vòlè liv li, pa gen paj 18 anndan liv lan, m te pandye rad li nan lakou a, yon moun te pran kilòt li, li pa ka etidye. Tandike, timoun nan kapab gen yon lakin. Li kapab tou senpleman gen yon lakin nan matematik, nan reading, nan writing, nan social studies, nenpòt sijè a li kapab gen yon lakin. Men si antanke paran ou te pran san w, ou te chita, ou te gade pitit ou, ou te analize, ou te reflechi, ou t ap jwenn yon èd, sitou moun ki ap viv Ozetazini oubyen nan lòt peyi, èd yo la. Èd yo la, e gen anpil fwa, gen anpil timoun ki al wè yon terapet oubyen yon sikològ, se paske se yo menm ki mande l. Paske yo gentan nan sistèm nan, yo gentan konnen sa se yon bagay ki posib, lè ke mwen gen depresyon, yo mande paran èd. Oubyen anpil fwa lè y ap pale avèk pedyat yo, pedyat yo poze yo kesyon, pedyat lan fè yon referal pou yo al wè yon terapis oubyen yon sikològ. Donk, sante mantal la se yon bagay ki enpòtan, paske si pwoblèm lan nan tèt ou, li, ou pa ka kontwole l, ou pa jwenn èd, of course l ap afekte rès kò w, l ap afekte aktivite de tou lè jou. Ou kapab tèlman fè depresyon ou pa ka leve al travay. Sa rive toutan timoun ki pa al lekòl, moun ki pa al travay, moun ki fè depresyon, ki ap bwè, y ap fimen oubyen yo pran dwòg, paske yo pa gen kontwòl e yo pa gen èd, yo pa chèche yon moun pou ede yo. Nou menm pa rete di ke se moun ki fè, se moun ki dejwe On pitit gason w genyen ki ap mache kase machin moun avèk gwoup zanmi l, se pa pyès moun ki dejwe l. Li gen yon pwoblèm fò chèche èd la pou li. Gen plizyè pwoblèm mantal ki ka mennen l la. Yeah. Pwoblèm tout sa moun nan gen se fè y ap fè l la, li lè li tan pou nou kòmanse avanse avèk mond lan. Li lè li tan pou nou kòmanse ap evolye tou. Nou pa ka rete dèyè, tout moun ap avanse epi nou menm se bak n ap fè. Fòk nou kòmanse chanje pou nou kapab ede pitit nou, epi pou pitit nou tou lè yo vin granmoun yo ede pitit pa yo. Nou, lè sa n ap vin gen yon sosyete ki plizoumwen stab, ki prèske nan menm nivo, kote youn eseye konprann lòt, youn ap bay, ap pataje sa ki nan lide li, sa ke li aprann, ekspètiz li avèk lòt moun. Donk sante mantal, Moun ka tonbe nan pwoblèm sante mantal a nenpòt ki moman, nenpòt ki jan, nenpòt ki lè, depi moun nan pa konn ki jan pou l jere sa k ap pase l la. Strès se youn nan bagay ki mennen anpil moun nan depresyon. Strès, ou kapab tonbe nan depresyon si w gen yon timoun k ap ba w pwoblèm. Sa fèt toutan. E yon timoun konn tonbe nan depresyon si l gen yon paran ki pa ka konprann li. Yon timoun konn tonbe nan depresyon si l gen yon paran k ap bwè, k ap fimen dwòg, ki pa la pou li, ki pa ba l tan. Timoun ap tonbe nan depresyon. E depresyon, yes, depresyon, plen moun ki mouri. Depresyon konn mennen moun nan lanmò. E nou wè tou gen sa nou rele swisid, gen anpil moun, e sa vin pi komen, ki ap tiye tèt yo lè ke yo pa ka kenbe ankò, yo pa ka jere ankò. E m si e sèten tou, mesye ki tiye tèt li, si l te chèche yon ti èd, petèt li pa t ap rive la. Si l te konprann ke ti dam 20, 20, 20, m pa konn laj li, 22, 23 zan an, se nòmal pou l reyaji konsa, li pa t ap tiye tèt li. Li t ap prefere chèche yon lòt mwayen pou l jere ti dam nan, oubyen pou l jere tèt li, retire kò l nan sa l ye la. Yeah, anpil Ayisyen panse ke sikoloji pa egziste, ki se yon gwo pwoblèm. Mwen swete ke atravè ti emisyon sa yo, moun kòmanse konprann sa k sante mantal, ki jan pou yo jere sante mantal yo. Antouka, m ale, mèsi tout moun. Mwen pa t vini pou m fè tout tan sa, men kòm m wè gen moun ki t ap ekri, Ben, bonsoir. E mwen te pwofite kontinye fè ti pale. Ankò mwen di nou mèsi epi na wè dimanch pwochen nan yon lòt emisyon. Sonje se emisyon pa w la, Coin de réflexion, chak dimanch a 6 è. Mèsi, bòn nwi e mwen swete w pase yon trè bòn semèn. Bye bye.